Donc, si vous avez envie d'appeler, si nou santi bezwen pou nou patisipe, vous nous appelez au 516 et 920 94 28. 516 920 94 28. Nou kapab rele nan nimewo sa si nou ta renmen lanse sa. M panse ke se yon ide ki enteresan li ye, e ide sa, témoignage du mercredi a. E ase souvan, e nou plenyen anpil, nou plenyen anpil lè emisyon ap fèt, nou plenyen anpil sa k deranje nou. E m panse ke gen de preyokipasyon ke nou gen pa rapò a sektè a. E nou gen dwa gen tout tip de preyokipasyon. Nou gen dwa enkonfòtab petèt e a konpòtman yon atis ki chwazi, pa egzanp, pou li atake yon lòt atis. Nou kapab konfòtab avèk sa. Nou kapab enkonfòtab avèk konpòtman òganizatè de sware. Nou kapab enkonfòtab. Se yon sèl aspè ke m pa vle abòde avèk nou nan emisyon sa. Lan posibilite temwayaj la. E li pa ouvè pou pèsòn vin kritike okenn lòt nèg k ap fè sa m ap fè a. M vle ke sa klè pou nou. Sa pa ladann ditou. Kòmsi la, ou gen yon pwoblèm avèk yon lòt operatè kiltirèl oubyen yon lòt nèg ki dèyè mikwo, e ou p ap kab rezoud li la. Sa pa ladann, sa pa lan dil la. Ou kapab pale de sektè mizik la, sa ki deranje w, atmosfè a ki deranje w la. Ou kapab petèt pale de yon pwoblèm ki global, san w pa fè pèsonalite. Pa egzanp, li klè ke aktyèlman, pou le prezan moman, les animateurs d'émission, m pa ka di animateurs de radio, paske bagay la yon ti jan kite kad radyo a, et les animateurs qui sont en activité sur les réseaux, nou rekonèt ke pou le prezan moman, e se pratikman la cible pou anpil moun. Èske w konprann? Donk, ok. Aparamman, nou gen yon moun k ap rele la. Ki jan w ye? Ou mèt pale, n ap tande w. Oh wi, bon, jisteman, mwen salye tout moun ki branche emisyon aswè a. E m panse ke chwa w fè pou pèmèt ke fanatik kapab rele, oditè kapab rele pou yo bay pwennvi yo sou sa ki deranje yo nan endistri a, m panse se yon bon chwa li ye, se yon bon desizyon paske nou fristre. Mwen menm pèsonèlman, m se yon moun ki te konn ale pli souvan nan aktivite bal, men gen kèk tan m fè yon ti rekil. Poukisa? Se paske mwen konstate, se pa mwen sèl, paske gen anpil moun ki fè menm konsta tou. Ta sanble ke nou pale, nou plenyen anpil, men ke l te pwomotè, ke l te mèt djaz, yo fè la sourdorèy. Paske m panse yo panse ke lefèt ke yo kontinye wè moun devan yo, kanpe devan yo, sa vle di kè nou kontan, depi yo parèt yo bay ti sa pou yo bay la, yo jwe mizik pou yo jwe, epi kè nou kontan, n al lakay nou, tout est fini. Non, li pa konsa. Li pa konsa. N ap viv nan yon endistri, nou ap viv nan yon gran peyi, e lespri nou ouvè sou tout bagay, nou wè tout sa k ap pase, k ap fèt de byen. Donk nou menm nan endistri pa nou an, poukisa n pa sèvi avèk sa nou jwenn de byen nan lòt endistri yo pou n fè pa nou an avanse? Paske lè w remake ou sot lakay ou byen bonè, pa egzanp, mwen menm lè m al nan aktivite, sitou a Nouyòk, m abite lwen, m rete prèske 3 zèdtan de Nouyòk. Lè m sot lakay mwen, m kondui machin mwen, m rive jiska Nouyòk a madanm mwen. E pa moman, fò m desann nan otèl pou m peye yon chanm otèl, paske apre bal la, m pa ka al lakay mwen. Lè w imajine w m kite lakay mwen a 6 è di swa pou m al nan yon bal k ap kòmanse, ki sipoze kòmanse a 11 è, m al Nouyòk a 6 è, m rive Nouyòk prè 9 è, 9 è edmi, m gentan abiye, m nan bal, devan bal la depi 10 è, 10 è edmi. Bal ap kòmanse a 1 è edmi, 2 è di maten. Ça ne se fait pas. Lè w fin fè tout tan sa kanpe, ou antre nan yon djaz, ou antre nan bal la, bal la kòmanse a 1 è edmi, 2 è edmi, djaz la vini, djaz la jwe yon 30, 45 minit, sitou lè gen de djaz. Epi dezyèm lan avan l monte, li fè nenpòt 1 èdtan ap fè son. Donk imajine w tout fatig, tout fristrasyon gen nan ou menm, donk ou vini pou enjoy ou, ou pa ka enjoy moman vrèman. Paske ou deja fristre, ou fin fè tout tan sa ap fè plan pou vin nan yon aktivite, epi se sa yo remèt ou. Devèn konn pou ou, djaz la k ap jwe an dezyèm nan li menm, li kòmanse prèske 2 zèdtan apre lòt djaz ki fin jwe an premye a, kounye a lè l monte l ba w 1 èdtan epi l al fè wout li epi kòb la pase. Donk lè w imajine w depanse, ou al nan yon bal w ap depanse 4 a 500 dola pou al nan yon bal, pou al tande mizik pou 2 zè, 3 zèdtan, ça ne se fait pas. Donk youn nan bagay ki pi deranje w se aspè ou pral nan bal. Kesyon lè a. Kesyon lè. Ok. Kesyon lè a. Kesyon lè a. Ok. Ok. Alò, byen antandi, gen kèk djaz ki plis ou mwen, pa egzanp, yon djaz tankou T-Vice, li plis ou mwen, paske m sonje yon lè mwen te avèk yon amerikèn, m te mennen l nan de twa bal T-Vice, li tèlman wè sa etranj, paske bal yo kòmanse a lè, li di depi lè sa, bal T-Vice li. Depi l bal nan djaz, se T-Vice k ap jwe, li pa gen pwoblèm pou l ale. Fè tande vwa nou, fè tande vwa nou. E mwen menm, m ap make sure ke sa nou di yo, n ap veyikile yo, n ap mete yo, n ap koupe yo, n ap mete yo sou YouTube, n ap mete yo enpe patou. E pi pou sa ki deranje nou yo pase. Donk se nou chwazi pou n fè l le mercredi. Wi, bonsoir. Bonsoir. Wi, mwen m abite New York. So, m ap di w mèsi pou show an. So, m te jis vle di w sa ki deranje m vrèman lè m al nan bal. Non sèlman yo p ap kòmanse bonè, epi yo sou twa mizik, y ap fè son toujou. E kòmsi son an deranje zòrèy ou. Dèfwa m konn wè moun ap danse ap ploge. Mwen m kanpe m ap mande moun sa yo sou ki son y ap danse. Paske mwen menm, zòrèy mwen nwi m. Dezyèmman, djaz lan poko monte, moun nan pa menm ap chante, li poko parèt l ap di w leve de men w anlè. Ou pa menm santi sa moun nan ap jwe an, l ap mande w pou leve de men w anlè. E y ap kòmanse ta. M twouve bagay sa yo se mank de respè yo ye, so m ta swete w chanje sa. Respekte lè, epi se kanpe chante l ye. Mèsi. Ok, nan ki zòn w ap tande nou deja? Brooklyn. Brooklyn. Ok, merci à toi et merci d'avoir appelé. Dam sa li menm li pa alèz ditou avèk pawòl leve de men anlè a. Li pa alèz ditou avèk pawòl leve de men anlè a. Medam, mesye, nou raple nimewo 516 920 94 28. Donk kounye a, men, bon, nou menm menm poukisa n ale ta lan bal yo konsa tou? Lè n al ta lan bal yo, nou pa ede bagay la tou non. Alo? Ya, Pipo, m ap salye w, monchè, m vrèman apresye emisyon an, ou konprann? Monchè, pwoblèm ki vin poze, mwen menm, m t al nan yon bal Klass, men m abite Miami, epi m te temwen nan afè pou di djaz yo kòmanse ta tou, moun yo pa pwoblèm, paske ou mansyone sa, moun yo plen, but anpil fwa, moun yo vini ta tou. M nan bal la bonè menm, e m temwen Pipo, tout nèg Klass yo la bonè, yo pa ka jwe, Paske menm mwen, m p ap ba w manti, m panse bal la p ap pran. E m kite lakay mwen depi anviwon 9 è di swa. Monchè, ou konnen se nan 1 è di maten tout moun parèt. Men m temwen, tout nèg Klass yo la avan lè, nèg yo la bonè, paske m ka wè nèg yo deyò a. Men yo pa ka kòmanse akoz de fanatik yo ki pa vini. So, sa se yon pwoblèm tou. M konnen gen dwa gen kèk moun ki ponktyèl, men but at the same time, so, gen moun, anpil moun yo, yo pa tèlman vin alè vre. So, li se yon pwoblèm bò kote djaz yo. E anpil fwa bò kote fanatik yo tou. So, fò nou melanje bagay wi, sa m te bezwen di. Mèsi bokou. Ok, mèsi, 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 mèsi. Ok, brother. N ap pran lòt apèl la. Alo? Hello people, m ap salye ou pou bon travay ke w ap fè. E mwen menm sa ke m vle, petèt moun ka gen pwoblèm ak sa, men gen seri de pwomotè aktyèlman la, sa nèg yo ap fè, nèg yo ap fè bal, epi yo pa mete pri nan, yo pa mete pri sou bal lan. Se ki di, lè w rive, nèg la di w 50 dola, 40 dola ka rive. Ou konprann? E ke sa rive, w al nan yon pwogram, 100 dola deja, ou di sa avèk yon moun, 100 dola san ke ou pa t panse. Gen seri de moun ki pa itilize cash. Pa itilize cash, kòmsi yo pa pran cash devan. Se ki di fò w pase nan yon bank pou w pran cash, lè w rive ou ka itilize card. Ok. Koz bagay ayisyen yo, yo pa itilize card devan. Epi nèg la di w 50 dola, ou pa t panse si se 100 dola yon bal. Ok. Se sa sa m t ap di. Ok, mèsi. La vrè pwofesyonalis la. M panse ke si w anonse w ap jwe a 10 è, ke gen moun, ke pa gen moun, 10 è w frape. Paske m panse se, pèsonèlman, se yon fason, si djaz yo pwoblèm nan pa sot bò kote yo, m panse ke se yon mwayen pou nèg yo remete les pendules à l'heure, si m kapab di l konsa. M panse ke yo kapab remete les pendules à l'heure. Ann ale New Jersey, n ap tande w. Monchè, mwen menm sa m ap di de bagay djaz yo k ap kòmanse ta a, se yon, ban m ba w yon egzanp trè klè Pipo. Tankou mwen menm mwen t ale nan mizik mizik avè Mack Don Band nan. Piske mwen menm mwen konnen djaz yo toujou kòmanse ta, mwen menm m ale ta. O o, lè m rive papa, lè Mack Don Band gentan fin jwe wi. Yep. So, kounye a, lè m ap fòse avè dam nan paske m te peye pou VIP, m di dam nan konsa, oh, fò se nan VIP pou voye m bagay sa yo. Dam nan di, oh, degaje w paske VIP deja fin book bagay sa yo. M di, oh, kòman sa? Li di m wi, Mac Domain gentan fin jwe, ou vin an reta. So, kounye a la, kiyès ki pèdi kounye a la? Se mwen menm ki pèdi. Se pa pwomotè k t ap fè bal la ki fè m vin an reta. So, se mwen menm pwochèn fwa pou m make sure ke m ale nan bal alè. So, si tout djaz yo kounye a respekte lè, yo kòmanse a lè, e ke ou menm ki achte tikè w kounye a la, ou pral enjoy ou, ou miss show yo. Kounye a la, se ou menm ki pral make sure kounye a la, ou vini alè wi. M konnen l p ap fasil, men si nou konsistan, si djaz yo konsistan, an nou pran Tropicana konsa. Si w al nan Tropicana, w al nan septan, menm si se 10 moun ki anndan, y ap kòmanse alè. So, ou menm kounye a la, depi yon moun ou pral nan Tropicana, si Tropicana di l ap kòmanse a 10 è, ou menm depi w al a 11 è, w ap deja konnen w pèdi inèdtan. So, se sa pou tout djaz kòmanse fè. M panse si tout djaz fè menm bagay la ke melomàn yo ap pèdi show yo, kounye a la nou menm tou, n ap leve pye nou pou n ale bonè. Bonsoir. Bonsoir. Alò, m se Valérie, m ap rele de Queens, New York. Donk, konsènan, deja avan tou, felisitasyon Pipo e mèsi pou kalite emisyon an. Donk, se youn nan emisyon m tande de tanzantan lè m kapab. Sa ke m ta renmen di konsènan HMI la, si m ka rele sa yon endistri. Men m gen yon ti bagay ki poze m pwoblèm. Evidaman, m p ap menm retounen sou kesyon de bal ki kòmanse twò ta, ke tout moun gentan mansyone deja, ki di osi byen se yon pwoblèm ki soti ni nan òganizasyon, ni nan atis, ni nan piblik lan. Men yon bagay ki deranje m anpil lè m al nan evènman ayisyen yo, m pa konprann teni mizisyen yo sou sèn. M twouve yo pa gen le sens du spectacle. Yo an dezòd, yo pa abiye kòmsi y ap vin fè yon show, y ap vin fè yon spektak. Toujou gen yon pakèt bann moun sou sèn nan ki pa gen anyen arevwa avèk djaz lan k ap jwe. Brèf, ou pa gen enpresyon w vin gade yon show. Yon ti jan pòv, annuiyan, kòmsi e il ne se passe rien. Apa kèlke djaz ki gen sipèsta devan yo, ou konnen ki gen karism, k ap ba w plezi. Men an jeneral, ou pa gen enpresyon ke nan HMI la, moun yo gen sans spektak, yo gen sans vrèman, yo vin fè moun pran plezi osi byen avèk zòrèy yo ke avèk zye yo. Se tout sans moun yo ki sipoze an evèy, vwa an ebilisyon. Se yon pwoblèm mwen gen avèk djaz konpa a. Oubyen lè mizisyen yo, y ap bwè, lè yo p ap bwè, y ap bay akolad, bay blag avèk lòt moun. E lòt bagay mwen pa tolere, m vrèman pa tolere sa, se lè ke m al nan yon bal, m peye djaz pou m al danse, pou m al tande mizik, y ap bay moun ki pa chantè mikwo vin chante. Se, m twouve ke se yon mank de respè total pou piblik lan. Si m al nan Nu Look, m vin tande Nu Look, m pa vin tande Dread Shoot-Lee, m pa vin tande Cisco Tout Cash, m vin tande Arly Larivière, m vin gad mizisyen Nu Look. Donk m twouve se yon mank de respè li ye, pou y ap bay moun ki pa konn chante, pa metye yo, yo pa mikwo an, epi sa kase espektak la. Donk sa vle di ke pa gen respè pou piblik lan, piblik lan tou li pa egzijan, tout sa yo ba li, li pran. Donk sa pa nòmal. Menm jan an tou, an tèm de kalite de spektak, afè kòmsi pou y ap fè son pandan piblik lan la, sa deranje m anpil tou. Pandan piblik lan la, e lè sa ap fè son, kòmsi tout bagay sa yo, yo mande pase men ladan, yo mande travay. San konte ke gen de lè tou pwomotè yo y ap fè bal tou, y ap plen afich yo, y ap met plizyè bann an menm tan k ap pase. Batay, wi, m vle jwe anvan, non, fò m jwe an dezyèm. Donk, gen anpil bagay a wè an tèm dòganizasyon, show, spektak nan HMI la.